E bonjou, bonswa. E sa pral depann de kilè n ap gade videyo sa. Jodi an, m retwouve mwen nan espas kote ke nou pral mete grenadya. Ok, ekivo a 1 hectare de terre. Kapab di 10 000 mèt kare. Ok, sa se tout espas sa ki pral genyen grenadya ladan l. So, tè a te gen yon piti mi ladan l. Donk maten an n te vin koupe kèk bwa pitimi pou n fasilite chari an e fè travay la pi byen. Pandan m ap pale la, m a manchèt mwen nan men m. Antouka, sa se de mesye yo, de lòt kòlèg yo. Gen lòt kòlèg ki pa la. Antouka, pi meyè fason w kapab ede nou pou le moman, se pandan w ap gade videyo sa, pran yon ti tan, kite yon like sou li, pataje l epi kòmante l pou fè l rive pi lwen. Epi tou, si gen lòt fason w ka pote soutyen w tou, ou kapab ede nou avanse pi rapid avèk sa ke n ap fè an, travay ke n ap fè an. Ou ka kontakte nou dirèkteman sou Messenger, ou kapab ekri nou. E lè sa n ap wè mesaj lan. Si w vle ede nou avanse pi rapid. Donk, n ap vrèman kontan, paske travay n ap fè a se yon travay ki vrèman koute. Donk, mwayen nou p ap sifi ase, but si nou ka pote èd pa nou, nou ka kolabore avèk nou. Pa ezite fè sa. Donk, nou Labòd, ok? Nou Labòd. Se la ke nou pral etabli kilti sa a, ki se grenadya, e ki pote non Passiflora edulis kòm non syantifik, ok? Donk, se konsa nou retwouve nou maten an. Gen solèy, se vre, but n ap fè sa ke nou kapab fè. Epi demen, si Dye ve, n ap gen chari yo ki pral vire tè a. Donk, m ta kontan apre chari yo fin vire tè a, gen yon ti lapli ki tonbe, ok. T ap vrèman bon. T ap vrèman bon. Donk, se konsa nou retwouve nou. So, m ban nou yon ti zoom. Nou pa twò lwen avèk wout nasyonal nimewo 7 la, ok. Nou pa twò lwen la. Donk, se konsa. Ok. Men tèren an. Demen si Dye ve, sa ap ankò mye paske l ap laboure, ok. Antouka, se jan m di nou an, e kite yon kòmantè, like videyo an, epi pataje l, fè l rive jwenn plis moun. Nan fason sa a, plis moun ap dekouvri travay sa ke nou menm n ap fè an, e n ap kontinye fè l jiskaske nou reyisi travay sa a. Paske nou gentan pran yon ti eksperyans deja. Pou tout moun ki pa t ko konnen yo, nou gentan pran yon ti eksperyans deja. Sa vle di ke sa n pral fè a nou konnen l, ok? Sa n pral fè a nou konnen l ase byen. Antouka, m pa fè videyo a twò long, ok? Paske lè ap monte, nou pral oblije ale. Epi demen maten, n ap prezan, n ap ka jwenn yon ti videyo. Lè tè a fin vire, ok. Jan m di nou an, se yon bèl tèren. Se yon bèl tèren ki twouve li nan Labòd, ok. Ki twouve li nan Labòd. Antouka, jodi a la, pa gen vizaj. Se vwa n ap tande. Jan ke m te di nou avan tou. Depi nou vle, nou kapab pote èd nou pou ede nou avanse pi plis. Ok? Pou ede nou avanse pi rapid ak travay sa. Se te zanmi pa nou, Agwonòm Théogène. Nou kapab rele mwen Théo tou. Ok? M konnen gen anpil Théo. ki soti nan Tewojèn, espesyalman fanmi nou. Antouka, kore travay lan se lè w pataje l, ou like li, epi abòne avèk paj lan. Se te zanmi pa nou, jan m sot di l lan, m ale. Babay. Randevou yon lòt fwa pou yon lòt videyo. Peace!